Ok, grenn videyo sa m ap lage a, link videyo sa prale dirèkteman anba e Nokia Android FAP an pou nou kapab konprann li. Ok, men kòman nou kapab konprann li. N ap wè kote ke mwen mete yon kòd. Mwen antre kòd lan, n ap wè nou pa wè espas kote m antre kòd lan, se paske m te gentan antre anndan, m te gentan met kòd lan deja, m t al fè antrènman anndan, m gentan met kòd lan. Lè m tounen, li pa remande m kòd lan ankò paske m te gentan mete l, n ap wè m antre 2023 kòm kòd. E kote espas nou wè m klike pou antre kòd lan, n ap antre kòd lan la. Li pral mande nou si se pin, si se chema. N ap antre sa nou vle an. Apati de sa kounye a la, epi lè nou fin antre l, n ap tounen nèt epi n ap antre. Li pral mande nou pou n antre entènèt. Si toutfwa nou pa gen entènèt konekte sou li, nou p ap ka antre la tou. Fò l gen entènèt konekte sou li. L ap ba nou pase pou n ale. Lè l fin ba nou pase pou n ale kounye a la, li pral mande nou kòd nou te mete a. Lè l fin mande nou kòd nou te mete a, lè n fin antre l, li pral di nou, èske n ap kreye yon lòt kont oubyen n ap pase antre avèk menm kont sa. Se pou sa m fè ti videyo eksplikasyon sa pou m eksplike nou lòt videyo a. E link videyo sa, l ap poste nan videyo Nokia yon fason pou ke nou kapab klike sou link sa, pou ke nou kapab jwenn tout ansèyman yo. E mèsi, babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan lòt videyo, n ap rankontre, n ap pale plis. Love you so much my followers. Si w poko abòne, pa bliye fè sa yon fwa pou pa rate youn nan notifikasyon ke n ap poste yo.